Ou va moute m Kapawòm, m al depoze w. M di, wi, tonton. Pastè a ki konn se yon timoun mwen ye, wi. Li pran ti ponyèt mwen. L al mete m chita bò kote l la. Kou misye sot machin nan, m tounen yon mal chen. M ap soufle dèyè tèt misye. Lè misye vire, l wè se yon mal chen. M di, an, ou pa te ti bebe vre? Ou te konn trè byen ki zak w ap vin fè nan nwit la. M pral montre w sa m konnen. Nan kè m di, sa misye ap pral montre m? Misye desann machin nan, li sot pran kousen an, li rale yon kòd. Nan kè m di, se mwen misye ap vin mare la a. Mwen misye rale yon kab. M di, a, misye ap kale m tou. Misye pase devan machin nan, mesye. Misye ba kòd lan, li voye l nan tèt mwen. Li ale m tonbe plap sou kat pat mwen. Nèg la jouke m nan machin nan. Nèg la! Nèg! Kounye a, m anba kab, m ap vòltije. M ap fè houp, machwè m vin sere. Paske Bib la gentan di sa. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le sur le dragon. Pastè a kale m nan gou Jezi. Demen maten tout do m filange a kout kab, m pral benyen m kote nan sewòm pi ba legliz. Pi ba legliz katolik Miragwàn nan. Chak moun ki wè m, yo di yo papa sa w genyen? M wont pou m di se yon kretyen ki bat mwen nan lougawou. M di se yon alèji m fè yèswa wi. Men sa e kretyen an voye monte la. Se sa. Non, non, non. Diskou a transfòme nan men la. Bon metamòfoz di diskou. Sa e kretyen an voye monte. Non, non. Paske. Koute Tande, tande, tande. Tande, frè Dodo, tande, tande. E pa diskisyon n ap fè. Si ou gen pouvwa pou tounen yon mal chen. Ou tounen yon ti bebe anvan, ou tounen yon mal chen dèyè tèt. Otomatikman misye desann. Ou gentan wè e kòd li pral pran. Ou wè e kòd li pral pran. Ou dakò. Men kounye a ou pa gentan retounen moun, ou pa gentan retounen moun pou kab bay. A son diskou ou voye kretyen yo monte. Ann tande, ann tande, ann tande. Se pou n tande. Ann tande. Se pou tande, mon frè. Se pa kapab m pa ta kapab tounen moun. Ou pito pran kou a. Men, koute byen, Yvner. Se yon degradan ke l ye. Se pa pouvwa Bondye a non. Se yon degradan ke l ye. E m te trè koni nan zòn nan. Li t ap avilisan pou mwen. Pou yo di demen maten, m te tounen chen yo kale m. Ou konprann, m reziye m, m rete. Non, men m pa konprann sa. Non. Sa m pa konprann nan, se la, e la m di w, pa egzanp, lè pa egzanp ou di l ap degradan pou ou a, se pou jete w, pou yo pa pran kou, pou pa pran kou. Se pou chen konn jete w. Non, men kote m ye a, men kote m ye a. Poukisa misye t al jwenn pastè a, se pou pastè a te just bat li. Kote m ye a, Yvner, Yvner, kote m ye a, pa gen kouri pou mwen ankò. Alò sa egziste tou wi mesye. Kote m ye a, kote m ye a, pa gen kouri pou mwen. Yo lougawou, yo bat yo, kòche yo vre. Men kòm misye wè sa k pase la la kounye a, pouvwa ke w genyen an, li te sipoze. Non men non, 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 gade, gade, koute byen. Ou lage twò bonè, frè Dodo. Ou lage twò bonè. Gon lojik ki pa genyen nan istwa a. Gon lojik ki pa genyen nan istwa a. Bon, koute byen, koute byen. Gen istwa pa otantik. Èske se kretyen ou vle voye monte oubyen se gangan w ap N ap pale ansanm, mesye. Koute byen, koute byen. Fò n pa kouri. Se misye ki vini a istwa li, ann tande misye. Misye koupe tout po do. Koute byen, koute byen, koute byen. Pwoblèm nou genyen la, nou pa vle rekonèt la grandeur de Dieu. Non, non, men non, men non. Si li menm, gade, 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 non, gade, gade, kòm nou, gen de pwotestan nou konn jwenn avèk li tou. Pwotestan viktim. Se pwotestan li ye, men li pa yon kretyen. Li pa kwè nan Dye. Se moun k ap chita pou l pèdi tan l. Konprann? Ou andan nan legliz. Men kilè w pran kou ankò bon? Lè w te tounen chen ou pran baton. Talè ton malè. Ou pran baton nan kafou Deriso. Ou pran bon kout raso, koupe tout do. Ou pa pran kou ankò. Kòm si de moun tape w. Non, non, kounye a. Nan lavi w gen èske pa gen moun tape w toujou? Bon, kounye a, piske m vin wè gon pwisans ki depase m mwen menm, m pa ale alatak ankò. Latak, m pa ale alatak ankò. Pase, sa k fè m fè sa? Pase gen de pwotestan m konn jwenn avèk yo, yo konn viktim. M te konn se menm sistèm pwotestan an. Pase anndan legliz, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè. Ok, m gon kesyon, paske se premye fwa m rankontre w, ou te pase la deja, m pa t la. Nan fenomèn zonbi a, m pral la avè w paske se. Alò fò n di moun yo, nou toujou nan espas, ti espas la, E konbyen tan, pa egzanp, pa egzanp, gon fenomèn yo fè moun tounen bèf, eksetera, pou yo al manje, eksetera. Donk, yon zonbi, pa egzanp, lè yon moun pran yon zonbi, ou yo vann zonbi a pou kote pou l al travay, konbyen tan zonbi sa fè ap travay? Èske l rete etènèlman zonbi oubyen gen yon lè l rete peryòd la, peryòd la fini, li transfòme an lòt bagay? Bon, sa depan stil zonbi ke yo fè w tounen an. Gen stil la, ah ok. Wi, paske ou gen dwa zonbi de fason. Ou gen dwa zonbi fizikman tou. Yo zonbifye w. Ok. Ou gen dwa zonbi. M ap pale w moun ki mouri. Yo di se manje yo manje l. Non men se mouri ou mouri tou wi. Ok. Wi, sistèm zonbi sa a, ou te gentan pase pa lè vwa legal wi. Ou mouri, yo antere w. Tou lè moun t ap gade sa nan televizyon. Bagay tèrye wouj la. Mesye a te leve a. Mete mouch nan mikwo a. Wi, mesye te leve a. Nan tèrye wouj la, tout moun te wè li. Menm pè a sezi. Gade pè a ki te fè antèman an. Menm ponp finèb Okap la ki te bay misye nan sèkèy la, yo sezi. Lè sa a, yo tou di moun nan, men w pa mouri vre. Ou gen sanblans mouri, men ou pa gen anyen a wè a sa w ye mouri a. Dodo, non, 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 nou poko konprann. Kesyon pa m nan poko reponn mwen. Lè yon moun, ba yon moun tankou yo fè yon moun tounen yon bèf, oubyen yo fè yon zonbi, pou konbyen tan yon zonbi a, èske. Men tann mwen, tann mwen. Kounye a la, ou vin zonbi. Men piske chak moun gen yon nonm de tan pou viv, natirèlman, kou dat bon lanmò w la rive a, si ou t ap viv 30 an, yo pran w a 20 tan, ou rete 10 an pou fè. Kou dizan rive, ou kòmanse gen lafyèv nan moun nan, si yo pran tout kò fizik la, ou kòmanse malad, kounye a fò w tounen bèt, ou tonbe. Yo di, a, konnen, konpetèl te gon gwo milèt ki tonbe nan kòd, te gon bèf ki mouri nan kòd. Yo gade tè mete w, pandan paran w te fè bèl antèman pou ou. Lòt sistèm nan, se lè yo pa bezwen kò dechè sa a, ou pa t mouri vre, yo kite w dans le tombeau, ou mouri pa privation d'air. Paske ou lon kav, ou lon sèkèy, Yo bouche w, ou pa ka respire. Ou asfiksye. Wi, asfiksye. Kounye a la flèm sou yon ou fizik. Kounye a yo pran kò astral la. Kounye a la, oungan sa pa bezwen al nan simityè paske li pa bezwen kò dèyè a. Pou li releve kò dechè sa, anvlòp sa, fòk gen bagay manyèl ki fèt. Paske se yon blòk zo w ye. Men kounye a li pa bezwen sa kounye a la, y al tann nan legliz. Wi, y ap tann nou nan legliz kote y ap fè dènyè priyè pou ou a, nan legliz la, oubyen lakay ou. Pè savann k ap fè dènyè priyè pou ou a, kounye a li vin, kounye a li pran sa w rele kò astral la. Kounye a ou sèvi mo nanm, yo voye w sou yon moun. Lè w rive sou moun nan kounye a la, ou tonbe pale di se tèl kote m soti, se tèl ongan voye m, tèl tèl. Ou konprann? Kounye a, apre yon nonb de tan tou, lè kounye a yo pa ka voye w sou moun ankò, lespri a vin afebli, kounye a dènye oungan k retire w sou moun nan, l al lage w nan yon simityè, ou tounen lwa yo rele lwa Gede a. K ap pale. Oubyen sak sik, oubyen l ap pral yon bourèt oubyen se yon zonbi k ap travay avè l. Ki fenomèn sa ye? Yon moun ka fè sa? Bon, bon kounye a se nanm nan. Se nanm nan w achte. Se nanm nan w achte. Kounye a tout chay la se pa li k pran l. Non men gon bagay ki rive, lè nèg la te vivan pa t ka pote 2 sak sik, poukisa ke Non, men se pa li menm sèl, se pa li menm sèl k avè l. Mete bouch nan mikwo a. Se pa li menm sèl, gen plizyè, ka gen 5, 6, 7 avèk li. Paske men anpil chay pa lou. Ou konprann? Se pa espri a sèl k avèk li. Bon, antouka, ou te bon. Mesye, m gen kesyon, nou pa ka Nou pa ka tounen, nou pa ka, nou pa prete ajimal la sèlman. Nou pa prete ajimal la. Nou pral, nou pral, nou pral. Nou pral. Non, m gen kesyon. Bon, ok, poze ajimal, ou mèt poze ajimal la, apre sa pou n ka vini nan frè Dodo a. Nòmalman, ou fè yon temwanyaj, yon revelasyon. Se alafwa yon temwanyaj e yon revelasyon. M estime ki vrèman denpòtans, grann enpòtans. Kibò ou jwenn pwen sa a, oubyen kapasite sa a pou transfòme w an bèt? Èske se nan ras ou pran l? Èske se yon pwen ou achte? Kisa w ka di opinyon lokal e entènasyonal sou kesyon sa a? Bon, sa a, pafwa, le pli souvan li rasyal. Eskize frè Dodo, gen yon moun k ap ekri m, moun sa pa mete non li, e m vrèman pa wè kiyès k ap ekri a pou mwen. Bon. Yo mande konbyen fè Walter kontan yo tou wi. Wi, depi te kontan. Bon, bon, le pli souvan, li konn rasyal tou. Kontan. Men gen defwa li pa rasyal, gen defwa se moun nan l ap mache chache. Nan moun ki renmen sot ak moun, abiye ak moun, mete rad moun sou yo. Ou menm pèsonèlman, kòman w te akeri pouvwa sa? Bon, mwen menm m te leve ladan l. Depi m leve, se ladan l m leve. Konn epòk sa, se te epòk fème l te ye. E moun Miragwàn wi. Moun Miragwàn yo mwen ye. Ou danse, ou danse, ou danse zobo. Bon, moun ki konnen m byen, se tonton Bob Bonde a. Depite Bonde, Robert Bonde. Bob Bonde, wi. Avèk papa ti bonnonm ki senatè a, Jean William. Tout moun fèt nan menm. Jean William chanje wi, li pa nan Non, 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 Jean William li fèt nan menm mwen. Li mizilman li. Li fèt nan menm mwen. Avèk ti nonm nan Pierre Louis a sa ki te senatè a, tout Joe. Joe. Tout fèt nan menm mwen. Ti moun fèt. Yo konn sa w te konn fè. Ah, monchè. Bon, kounye a, an nou vire nan frè Dodo a. Nou kite, nou kite Ajimal la. Nou ap aji byen kounye a. Nouvèl kreyati. Pa gen di se byen, li move. Bon, an, ou chanje. Kounye a, ou nan pwotestan. Poukisa w pa t chwazi katolik? Bon, m pa t chwazi li, le poukwa, paske gen yon alyans, yon maryaj. Paske m te remake, lè se legliz chapèl katolik yo y ap vin fè, Anndan gran chapèl yo, ou wè sen sesi, sen sela. Men anba peristil la, Se menm fotografi sa, fotograf sa, k anba BC la kòm yon lwa. Non, lè sa, se yon pwoblèm, yon pwoblèm, yon konesans syantifik ou manke, wi, paske nou kwè, e sa, Romare ka di sa, se senkretism. Wi, se, wi, senkretism. Yo melanje, yo melanje. Sa vle di se pa katolik li menm, li menm, li vin fè afè pa l, paske se konsa relijyon an bati. Wi, bati. Men, piske nou menm, kòm nou menm nou pa t kapab egzèse. Non, non, non. Nou pa t ka afime dwa nou pou nou te gen yon relijyon, pou nou te gen yon kwayans otonòm. Non, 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 koute byen. Ti balakòf konn tounen chat tou. Tann non, Yves. Alò, pa serye, Yves, pwoblèm ki vin genyen, si, sa fè apot Pòl bay yon vèsè frè m nan, fò nou sensè ladan li. Li di ke si li ak yon moun, li pase nan seremoni vodou, yo ba l manje, l ap manje l. L ap priye sou li. Men si li gen yon moun avèk li, pou l pa pètibe fwa moun nan, li pa konn ki gwosè fwa moun nan, moun nan ka konprann, li p ap manje l. Si fwa l two byen mou. Bon, piske ou gade ou wè se jan de bagay sa yo ki mete moun yo nan senkretis sa a, lè l parèt kòmkwa li gen yon Jezi k sou kwa a toujou, wi, li Senyè Papa. Men anfèt, se pa kwa. Kwa se yon senbòl li ye. Men lè w pran yon bagay met sou li, kòmkwa se Kris ki pandye sou li a. Non, men ou menm tou. Non, nan lespri moun nan. Gen gwo pwoblèm ki poze tou. Lè ou leve je w anlè, ou di men syèl la, Bondye anlè a sa, ou pa wè anlè a. Non, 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 koute, koute, koute. Se ou, e mete w mete la, ou di la se la li ye, men sa se pa gen anyen ki sa. Non, non, Ivnè, Ivnè. Li gen dwa bò kote w la, ou menm w ap chache l anlè a. Ivnè pa fè sa. Non, se pa pa fè sa. Koute byen, non, koute byen. Lè w di moun nan pran estati a, li di, O Jezi Papa, men moun ki leve tèt li anlè gade a. Non, non, Ivnè pa fè sa. Lè w fè sa, pase moun nan wè yon bagay devan l.